espirityèl dèyè l. Swa se le byen, swa se le mal. E le fòs espirityèl mal, se Satan ki dèyè l, fòs espirityèl byen an, se Bondye ki dèyè l. Men nan kisa sistèm sa vin fè? E nwa yo ki soti nan yon kilti deja, ki pa t two ouvè a la Bib, ki pa t two ouvè a levanjil lanmou Jezi Kris lan, yo pa t nan bagay Bondye ditou, paske yo te dan de fòlklò. E blan yo, yo menm, ki te plizoumwen gen Bib nan men yo, ki ta dwe pataje mesaj lanmou sa, yo mal itilize l, e lefètke yo mal itilize l, yo vin pran le non de Dye an ven. Paske jan yo bay mesaj la, se pa sa ditou k di anndan Bib. Paske pa gen yon kote nan Bib la k bay moun dwa pou maltrete moun, jan moun sa yo te konn maltrete nwa yo. Paske si m ta pran fè yon ti eksplike kisa ki genyen nan tretman ke yo te konn bay nwa yo, se bagay terib. E se pou sa liv lan li la, e pou liv lan kapab bay tout eksplikasyon sa yo. Donk, an se sans, kisa sa vle di? Sa vle di ke la gloire de Dieu, oubyen la manifestation de la gloire, de l'amour et de la gloire de Dieu, li vin bloke atravè lemond. Sa vle di, pa gen moun k ap pataje lanmou Bondye. E sesi è tèlman vrè. Nwa yo, yo te wè nan blan yo, lefèt ke yo te fè sa yo ta fè a anba kouvèti de la Bib, yo te vin konsidere liv sa ke blan yo ap itilize a pou yo eksplwate yo konsa, sa se yon liv ke yo dwe rejte. Alòske se la Bib ki pote mesaj lanmou pou limanite a. M pa konn si nou konprann sa n vle di an la. Donk, gade nan ki nivo yo vin mete Bondye le Kreyatè ki renmen tout mòm. Enben, lefèt ke sa vin konsa, Bondye li menm menm, li klè, li di sa se yon sistèm fò l elimine l, fò l elimine l, fò l kraze l. A kout ke kout fò l kraze l. Lefèt ke moun sa yo ki ta plizoumwen sanse konnen l, yo pa fè sa, mentnan kounye a la, li pral itilize kèlkeswa sa l jwenn pou l kraze l. E kiyès Bondye jwenn pou l brize yon sistèm konsa atravè lemond? Se le pèp ayisyen. Nan yon lidè espirityèl, le prèt Boukman, ke l te jwenn, ke li te itilize enfliyans Boukman te genyen sou esklav yo, ki te fè yon seremoni a Bwa Kayiman. Malerezman, lèzevanjelik ke mwen soti ladan yo, yo mal konprann li e ki fè nou rejte Eskize m, m konn poze tèt mwen kesyon.